moman sa yo, non sèlman Lapolis Nasyonal Dayiti sanble pare pou kanpe goumen anfas tout bandi, men yo pwouve yo gen volonte pou kwape yo tout. Nan yon konferans pou laprès, Direktè Jeneral Polis Nasyonal la, Mesye Léon Charles, ki te akonpanye ak pwòt pawòl PNH la, te bay anpil detay sou divès operasyon lapolis deja tanmen pou metrize tout bat bann e pwomèt lapolis ap kontinye trake tout bandi k ap simen latwoublay nan larepiblik jiskobou. N ap envite w swiv. Men avan tou n ap raple w pou w abone, aktive ti klòch la epi like. Piske w poze dirèkteman avèk mwen, m ap reponn li, men pwochèn fwa, la question doit être adressée à la porte-parole et, le cas échéant, m kapab konplete. Ki dispozisyon k ap pran pou nou kapab frene fenomèn ensekirite a, oudimwens, kisa lapolis ap fè pou l kontrekare aksyon gang yo nan zòn metwopolitèn nan? Dènye deklarasyon ke m te fè, mwen te di lapolis lan, e m ap di l chak jou, PNH se goumen l ye. PNH ap frape, mesye yo ap atake komisarya. Nan 3 dènyè semèn yo, gen 6 sou komisarya ki atake, nèg yo pran zam, yo tiye, yo boule polisye. PNH la te deja mobilize, men frap sa ke bandi yo bay la, yo mwen di l, se lin wouj la ke yo franchi, e n te di mobilizasyon, mobilizasyon, se goumen l ye. Nou te wè sa gen 2 semèn, operasyon ki fèt sou zòn Ba Dèlma, krache dife. Lapolis la te stope, redui kapasite de frap gang sa yo, e n ap pouswiv. Nou te refè yon lòt entèvansyon sou menm zòn nan. Lapolis lan, pandan operasyon sa a, aprè operasyon sa a, bandi Dèlma 2, 4, 6 atake yon patwouy CIMO, nou gen yon polisye ki tonbe, ke yo asasine, e entèvansyon te fèt nan zòn sa yo pou nou stope, arete, pouchase bandi sa yo. E an reyaksyon, ou wè tèt bandi cho, bandi ap pran manchèt, bandi ap menase, men m ap di yo, fòs legal la se lapolis la. Nou frape, yo itilize lè mwayen fò, y ap kraze komisarya, lapolis la ap reziste, e se sa k fè nou kontinye plan doperasyon ke n genyen sou zòn metwopolitèn nan ki fè n rive Laboul 12. Laboul 12, m te di, se yon konfli teryen ki vin debouche sou Matisan. Men moun sa yo, bandi sa yo, yo rann popilasyon k ap viv nan zòn sa a lavi enposib. Nou monte operasyon, nou fè penetrasyon, se yon operasyon ki dire 72 è tan, li poko fini. Rezilta a, se sa n wè a. Lapolis la demontre kèlkeswa, menm si w nan krik mòn, menm si w antre nan kav, n ap chèche w. Nan Remi, zòn Kwadèboukè pran pa l, nou rete pou n al fè lòt zòn yo. A chak fwa, n ap wè si n ka pi presi ke posib pou pa genyen twòp domaj kolatero. Men se pou n di, se goumen l ye. Bandi ou k ap menase pou yon ti tan. Men lapolis lan ap kontinye fè travay li. Se yon plan doperasyon, nou fè 4 deja, nou gen 22 pou n batay. N ap rive sou tout bandi, ou pa ka kontinye menase popilasyon an. N ap mete lè mwayen, n ap fè reyini entelijans ke n dwe reyini, fè analiz yo, e n ap monte operasyon yo. N ap kontinye tande repons lan, n ap obsève repons lan lapolis ap fè pou l defann tèt li e pwoteje popilasyon an. Dezyèm kesyon, Métropole. Merci. Bonjour, Eloge Milfort, Radio et Télévision Métropole. Monsieur le directeur général, si vous permettez bien, Goumen l ye, se on mesaj ki rekiran definitivman. E ann met pye n atè, se dòt fòm de mesaj ke w kontinye voye bay polisye yo. Men an matyè danaliz de kominikasyon, gen anpil moun ki estime ke li parèt, ou parèt on direktè jeneral ki itilize koulwa laprès pou pale ak twoup ou yo, sa ki ta senptomatik d'on malaise entre le DG de la PNH et ses troupes. Antretan, gen de moun ki di yo se polisye, k ap rele nan radyo, ki di pare pou atake, se lòd yo pa jwenn. Kòman ou menm ou apreyande sèt sitiyasyon? Èske gon malèz ant ou menm avèk twoup ou yo? Tip de kominikasyon w ap fè a, èske l pa ta dwe plis yon kominikasyon ki fèt an entèn plito k'atravè, pa vwa de près? Donk, si m ta renmen franchman ou reyaji sou sa. Epi, m ap sèlman fini pou m mande yon presizyon sou la boule 12. Gen moun ki fè eta de prezans detranje nan kad operasyon sa a. Donk, èske efektivman te genyen etranje ki te akonpaye lapolis nasyonal nan kad operasyon ki te mennen Laboul 12 la? Mèsi bokou. Eloj, ou poze de kesyon, fò respekte fòmalite yo. Ok. Bon, definitivman, m ap fè yon jan pou m kite pòtpawòl lib e pwen de près yo, konferans de près yo, paske, bon, m ka konprann sa. Malèz anndan enstitisyon an, m ap di l, pa gen kenn enstitisyon kote tout bagay ap mache byen. Toujou gen pwoblèm. Wòl lidè a, wòl responsab la, se idantifye pwoblèm yo, avèk kòmandman an, rezoud yo. M p ap vin la pou m di w nou gon PNH k ap fonksyone e kòm sou de woulèt, pa gen pwoblèm. Dayè, m pa t la, m pote yon repons a pwoblèm 509 la. Se te yon malèz, se te yon gwo malèz. Se te kareman le non-droit, contestation de l'autorité, nou adrese l. M p ap di 509 la pa aktif paske atravè lè sendika te gen yon revandikasyon yo t ap charye, men lè pou mwen menm, yon polisye an inifòm k ap boule, se yon bandi w ye. E m adrese pwoblèm nan. Se te yon malèz. Gen lòt malèz ki ka genyen, n ap trete yo youn aprè lòt pou n kapab rezoud pwoblèm entèn yo. Lapolis la gen pwoblèm, kesyon resous materyèl, gen pwoblèm de disiplin, kòm sa genyen nan tout enstitisyon. E mwen menm, antanke kòmandan an chèf lapolis nan AI, m ap adrese yo depi 7 mwa m la. Nou pa dòmi, nou pa kanpe. Pwoblèm nan, mwen menm mwen wè tèt nou, mwen wè tèt mwen kankou yon mato, chak pwoblèm se yon klou, m ap frape l. E se sa m ap fè. Laboul 12, gen moun ki vle retire kredi an nan men lapolis la pou di se blan. Se de polisye d'inite spesyalize ki antrene, ki fè operasyon. Byen antandi, ou ka rive nan yon moman ou gen de konsiltan. Konsiltan yo pa patisipe nan operasyon. Se yon operasyon ki eksklizivman kondwi pa de polisye. Nou kab teni kont de nan fòmasyon an, nan antrènman, ou kab genyen akonpanyman. M kwè m reponn a kesyon sa a. M ta swete twazyèm kesyon nou adrese l a pòtpawòl la. M kwè sa k pe. Troisième et dernière question. Média et Malerezman, DG, bonjou. Malerezman, se a ou m ap adrese kesyon m nan. E mèsi pou disponibilite w ak laprès. Mwen se Michelot Xavier, m travay pou Radio Vision 2000. M gen de kesyon e yo chak gen de volè. Presizyon pa m nan l ap fè rebondisman pa rapò avèk kesyon konfrè yo. Mentnan, lapolis la li atle pou l travay e ou di l a plizyè repriz se kanpe goumen li ye. Men mentnan, an tèm de materyèl nou genyen pou, pase gon videyo k ap sikile ki ta fè kwè ke la genyen materyèl k ap vin jwenn pou lapolis. Èske lapolis la ap tann de materyèl, donk an kou, èske nou gon dat pou sa, ki materyèl yo ye? E prezidan an te fè konnen li prè pou l mande konkou kominote entènasyonal pou ta ede l rezoud pwoblèm ensekirite a. Èske sa ta vle di lapolis li ta enkapab, an kèlke sòt, pou l ta palye avèk kesyon pwoblèm nan? Mentnan, pou kesyon komisarya, ou te di l nan dènyè konferans lan, ou te di komisarya, pa egzanp, Sen Jozèf, lapolis repran kontwòl li, alò ke tout enfòmasyon fè kwè e nou wè l, bandi yo kraze enfrastrikti la nèt. Kisa w ka reponn a sa? Kòm kòmandan an chèf la te di toutalè a, ke kèlkeswa kesyon an pou l adrese l avèk pòtpawòl Polis Nasyonal Dayiti an, alò, m ap mande kòmandan an otorizasyon pou m kapab bay yon eleman de repons. E si li menm li gen yon bagay l ap ajoute, aprè li kapab ajoute l. Pou sa ou di konsènan materyèl yo, jan sitiyasyon an ap devlope la, lapolis oblije gen materyèl. Ap gen materyèl ki gen pou rantre pou lapolis la kapab travay nan yon tan ki pa twò lwen, pou nou kapab bay repons a sa k ap pase la a. E answit, pou sa ou di, èske yo gen pou yo mande avèk etranje pou ki vin ede nou, sa a se Leta ki kapab di l. Se pa lapolis ki kapab deside sou sa. Se o pli wo nivo desizyon sa a kapab pran, se pa nou menm. E polisye yo, yo kapab, y ap fè tout sa yo konnen pou yo kapab mete lòd. E nou wè yo kòmanse deja. E pou komisarya, ou wè ke imaj la ap sikile kote gen de bandi ki ta rantre e answit kraze komisarya sa a. Se yon fason pou yo kapab fè polisye yo konprann ke yo menm yo pa bezwen fòs de lòd nan zòn yo. Malerezman, fòs de lòd yo oblije prezan toupatou. Se vre, nou pa yon pakèt pou nou a chak kwen pou nou prezan, men otan ke nou kapab, n ap prezan nan tout zòn, kèlkeswa zòn li an, yon bandi pa ka konprann ke lapolis p ap ka rete nan zòn ou an, nan tout zòn lapolis oblije prezan. Ap entèvni mwen menm. Trè byen, felisitasyon pou eleman de repons ke pòtpawòl la bay la. Felisitasyon, PP. E m ap jis di anplis, sou imaj k ap sikile sou komisarya Sen Jozèf, se yon defi li ye pou nou. Se yon pwoblèm anplis. Nèg yo rantre nan komisarya a, yo tiye polisye yo, yo pran polisye yo, tiye yo, n ap chèche yo. Nou tounen, nou frape, yo pran frap. Yo pa menm wè kote frap la soti, n ap kontinye frape yo. Epi vin gen yon raj pou bandi an kraze tout sa k reprezante lapolis, tout sa k reprezante Leta. Se yon defi. Nou wè l, nou pa fyè de li. N admèt ke, jan blan di l la, se yon push back nou fè, nou fè retrè. Men estrateji ap defini pou Leta, lapolis lan, antan ke bra ame Leta a, reprann kontwòl. Menas la pa sou komisarya Sen Jozèf sèlman. Yo atake polisye CIMO ki tou prè a. Menas sou garaj, menas sou enspeksyon jeneral, menas sou CIMO. Les bandits sont maintenant comme des bêtes blessées. Y ap reyaji de manière violente. Men se lapolis la ki gen monopole de la violence légitime. Nou pa pou itilize l menm jan avèk yo. Metòd, entelijans, ankèt, frap. Se goumen li ye. Nou pa ka goumen menm jan avè yo. M ap di tou, ankadreman ke y ap di ke n genyen an, m te di l dènyèman, y al reflechi sou li, ensiste sou sa m pral di la a. M te di l deja. Batay k ap fèt la, se yon batay de teren ki mande yon ankadreman militè. Men se nou k la, lame, a un certain niveau, akonpanye nou. Yo gen de bouldozè, lè nèg yo bloke, pa egzanp, Santral Varreux ki delivre kabiran. Nou menm ki la, goumen n ap goumen pou jwenn yon galon gaz. Tò ki delivre kabiran, nèg yo bloke aksè yo. Nou gen enfòmasyon yo, nou wè sa k genyen, nou debleye, ouvri wout la. Avan yè, gen yon kantite de kamyon k pase pou al reyalimante, se sa k bay ti soulajman nan kesyon distribisyon kabiran. Men demann nan ase fòt, lapolis ap kontinye ap travay sou Varreux, kreye aksè pou al ba nou sèvis pou nou jwenn gaz nan ponp yo. Se menm jan tou menas ki fèt sou piyaj ki di, mesye yo, on nèg ki, dans un premier temps, k ap di se pèp l ap defann, lidè kominotè, Robin des Bois. Men nèg la pran manchèt kounye a, l ap menase popilasyon an. Nèg yo ale, yo debake nan biznis moun, ap chèche kòfrefò, ap chèche lajan. Sa sa rele vòlè, bandi, kidnapè, hors la loi. Lapolis ap kontinye fè travay li pou l anpeche ke nèg yo kontinye bay pwoblèm. Gen de bandi ki sou nan dènye jou yo. Paske fokis lan sou nèg ki pi mechan an, ki pi vyolan an, k ap bay, k ap panike popilasyon an. N ap travay sou sa. Men lòt bandi ki apre, n ap kontinye travay sou yo. Se djòb nou, m ka konprann, jan m di l la, genyen de sitiyasyon ki pa fè onè a lapolis la. Se yon malèz li ye, Metropole, men nou gen pou n pran au fur et à mesure, au fur et à mesure pou n rive sou li. Se fòs nou ye, se fòs legal, nou pa ka aji menm jan avèk yo, men nou ka aji de fason menm pi vyolant, tout en respectant la loi. Mèsi pou pasyans ou ak atansyon w. Non pa m se Johnny Zetrène.